pi lèd, ki wè madanm moun bèl deyò, se ou pou fè madanm ou bèl. Se pa moun ki pou fè l bèl pou ou. Èske w la avè mwen legliz la? Ann nou kriye alelouya! M santi pou m ba w yon mesaj twopik aswè a. Pandan m sou chè a, epi m pran mikwo a, epi m parèt, epi m di, bon, la pral gen anpil mirak. Met ajenou. Di Seyè, prezans ou deja pase nan asanble a, pou moun ap vle bwè dlo. Epi m parèt, m antre, m di tout moun leve men. M antre nan Ak chapitre 4 vèsè 12. Ak, li di, wòch la, ki se prensipal kay la nou te jete a, wòch sa a rele Jezi de Nazarèt. E m pran le psaume davidiste, wòch nou pa t bezwen an. M fè moun yo repete sèt fwa. Epi m di, wòch sa a woule wòch. Epi m di nou, m pral ban nou sekrè ki fè Jezi Kris, lè wòch la te mare kavo l la, ki fè l te woule ak zanj lan, se paske gon wòch k anndan kavo a, wòch fotokopi yo te mare pou pa t ka sòti a, fò l woule. Paske lè wòch orijinal la parèt, fò wòch fotokopi a sòti. Epi m parèt ankò m di, sa k fè Pyè di, Soyez sobre, veillez, votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant. Satan s on lyon li ye. Pandan Jezi Kris di, Je suis le lion de la tribu de Judas. Lè lyon fotokopi a parèt, se pou lyon orijinal la parèt, se pou lyon fotokopi a tonbe. E sa k fè m ta renmen pou leve men w, di lyon de Jida parèt. Menm kote a, m di wòch la pase nan asanble a. A pip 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 pip. Liberasyon. Liberasyon. Moun ap libere, moun ap libere, moun ap libere, moun ap libere. Epi m pral kanpe pou m di, chè predikatè, je me présente ainsi, m ap mande w eskiz, ban m touche le pren wòch pou ou. M di m pa korije mesaj ou. Sa k fè yo di le sang de Jésus wòch la? S on sèvant ki mache ka pastè Robert Delma li soti. Pastè Robert, sèvant sa a, Pandan legliz la, li se manm ki travay nan gwoup dam yo. Gwoup dam yo. Men sèvant la gon sèl pitit gason. Mari l pati pandan byen de tan Etazini kite l pitit la. Sè la kenbe fidelite ret la nan Bondye. Epi, sa m pral di a eskize wi. Pandan y ap fè koperasyon. Y ap ranmase siman pou legliz la. Yon sak siman, de sak siman, twa sak siman la bay. E sèvant la di, mwen menm mwen responsab 100 sak siman. Li bay 100 sak siman legliz la. Epi yon dyak ki te legliz la ak pastè a, ki resevwa lajan sèvant la an ameriken, epi l fè kidnape sèvant la. Nan peryòd sou 2004 lwa isi ale fè kidnape sèvant la. Li di sèvant la ki lajan. Tout moun ap bay 2 sak, w ap bay 100 epi an ameriken. Pandan yo kidnape l, poukisa s on ti kòb sèvant la sere pou l te fè yon ti pyès kay, Bondye di bay tout. Epi bay tout. Kounye a sèvant la di Bondye, m fin bay kòb sa. Lè yo rele kounye a sèvant la te bay kòb la ki te anviwon 500 dola ameriken. Mezanmi, yo mande l 10,000 dola ameriken pou libere timoun nan. Epi yo ba li yon dèle 15 jou. Sèvant la kòmanse ap mache legliz, ap antre nan jèn li te konn ale nan gwoup la al mande, li ap fè kèt. Epi pandan sèvant la rive sou tè avan de dènye jou a, aprè 15 jou a manke de dènye jou. Epi l kouche, gon granmoun ki vin devan l ki di konsa, ou konn sa k pase? Pa janm pèmèt fè yon bagay konsa ankò apati de jodi. Pou w ap mache sal nonm nan tout vye bwat jèn ou, tout vye bwat legliz w ap mache mande sou nonm. Pa janm pèmèt fè yon bagay konsa ankò. Epi sèvant la di, Wi, papa. Epi l met ajenou. Epi l di, Men kòman w rele? Li di, Je suis l'Éternel des armées, le Dieu de guerre. Le Dieu de guerre. Li di, Men sa w ap fè, pitit mwen. Ou pral sou mòn Moutilye. Nan 15 jou yo ba ou a, rete yon jou. W ap pran sak wòch, w ap moute avè l Moutilye. Epi w ap moute avè l sou tèt ou. Lè w rive sou Moutilye, kanpe sou tèt mòn nan. Lè l fè midi tapan, nou te di w a dezè y ap tiye l, epi pran wòch la, tire l, di le sang de Jésus, kote l tonbe, l tonbe, m pa responsab. Sèvant la rive a midi vre! Epi l rale yon premye wòch nan sak la, l tire, li di le sang de Jésus, kote l tonbe, l tonbe, m pa responsab. Pim! premye wòch la. Ti pitit la, yo te fèmen l Senmak. Epi gon wòch ki tonbe nan pòt la. Pow! Pòt la tonbe! Pòt la tonbe! Mesye k t ap veye timoun nan, li gade zam li, l kanpe konsa. Se te yon sis timoun. Pandan l gade zam nan, epi yon wòch tonbe ankò. Piw! Atè, misye tonbe atè. Yon dezyèm, twazyèm wòch tonbe ankò. Piw! Nan chèz ti pitit la te ye a, chèz la kraze, epi kòd la pete. Sis moun ap veye, kat timoun anndan, wòch tonbe, timoun yo sòti. Lè yo sot deyò ap rele, sa te bay nan radyo, yo jwenn timoun nan. Kounye a lè yo jwenn timoun nan, ti pitit la te gen 13 an. Epi, yo te mare l. Kote w te ye, m pa konnen. S on kote m te fèmen. Epi li di, Sa k pase? M wè wòch ap tonbe pitiw pitiw. Epi gen moun ki di konsa, Zonbi yo voye wòch. Zonbi yo voye k ap tire wòch. Lè madanm nan parèt, pitit la di, Manman, zonbi wi yo voye pou tire wòch. Li di, Non, pitit mwen, se pa zonbi, se je Letènèl dèzame ki t ap voye wòch. Epi menm kote a, epi yo di konsa, Kote l tonbe, l tonbe! Kote l tonbe, l tonbe! Kote l tonbe, l tonbe! Le sang de Jésus, wòch! Sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Pandan sèvant la fin temwaye, predikatè ki te sou chè a pran timoun nan. Li leve l kanpe, sèvitè a gon onksyon sou li l ap chante, epi li di kote l tonbe, l tonbe, kote l tonbe, l tonbe, kote l tonbe, l tonbe, le sang de Jésus. Leve men w, m ap fè w fè priyè sa. Lanse zafè Bondye. Di kote l tonbe, l tonbe. Le sang de Jésus. Wòch. Di Letènèl dèzame. Pawòl ou di konsa. Ou se wòch prensipal kay la. Y ap bezwen w kanmenm. Aswè a. Materyalize wòch sa. Nan men dwat mwen m kenbe l. Mwen pral tire wòch sa. Depi se kote yo te mare mwen. Depi se kote yo ta fè wanga. Depi yo te site non fanmi mwen. Depi yo te site non pa mwen. Non pitit mwen, non mari mwen. Mwen pral tire wòch sa. Mwen san pitye. Le sang de Jésus. Wòch. Kote l tonbe, l tonbe. Ou pa responsab. M pral repete mo sa. Chak sa m pral di w ap di wòch. Chak sa m pral di w ap di wòch. Maladi. Wanga. Espedisyon. Maladi. Dyab rasyal. Feray. Konkou. Èzili. Freda. Espri lonbray, espri malfektè, dejwatè, pa anyen, vye rèv, vye sonj, maladi, wanga, espri pwovrete, espri selibatè, espri esteril, espri pa anyen, wòch, rele, rele, wòch, wòch, frape yo di wòch, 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 Jezi, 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 lage wòch, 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 wòch, sou maladi. An nou kriye Jezi! Tout sa m di w ap di wòch. Dyab bitasyon. Dyab demanbre. Kontra. Kontra dyabolik. Otèl dyabolik. Espedisyon. Espedisyon. Maladi envoke. Maladi espedye. Maladi rasyal. Kondanasyon rasyal. Malediksyon rasyal. Madichon manman. Madichon papa. Madichon sè. Madichon fanmi. Madichon zanmi. Wòch. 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 Au nom de Jésus. Alelouya. Chita souple. Fè ti chita. M ap fè w fè mirak. Gen konbyen moun bò kote w la fèmen zye w. Seyè, m pral lage wòch la nan asanble a. L ap pase. Amen. Pedro Heshia Kenda Rabakoria. M vle tout moun ki la gen onksyon. Menm lè w pa t konvèti, se pou w touche pa Lespri Bondye. Paske pandan priyè te rive, te gen payen te touche. Kèlkeswa timoun ki disponib, se pou Lespri Bondye touche. Debakakonda yashidinada. Ou dwe touche pa pouvwa e pwisans Bondye. Granmoun gwo bèf ap kouri dèyè l. Gon bèf k ap mache dèyè l. Li bay maladi epilepsi. Sa yo rele malkadi a. E se espri sa rele bosou ki bay maladi malkadi. Toki ashande yababo reshia. Espri bèf sa koulye a pran kontwòl ou. Alò, tout moun ki la dwe ranpli, dwe touche. Il y a ce qu'on appelle la manifestation et rempli du Saint-Esprit. Se pou w pa santi w menm jan ankò. Se pou w santi gon dife k ap travèse w. Le feu de Dieu touche son corps. La takinda ba shedi doa. Moun ki gen pitit yo bò kote yo depoze men sou yo. Mwen menm mwen beni Caleb. Si l fè 10 mirak, se pou Caleb fè 10 fwa mirak mwen. Pitit mwen pa dwe vakabon. Sonia, enjenyè Caleb mwen beni w. Mwen beni doktora Sonia, pitit fi m nan. Ou dwe yon gran Femme de Dieu, se pou lemond konnen w. Pawòl la di pitit tig se tig, papa w s on òm selèb, ou dwe ranplase m 100 fwa pli. Menm si tout pitit lòt moun vagabon, men pa m nan non. Paske l fèt o sen de levanjil la. Seyè mwen miltipliye tout mirak ou te fè avè m sou Kalèb. Pitit gason m, se pou l pwisan lekòl, se pou l pwisan an predikasyon. Depi lekòl li, se pou l a kòmanse geri moun. Sonia geri. Se pou Sonia, pitit fi m, Seyè, madanm mwen nan men w. Seyè, m pa bezwen di rès la, li nan men w. Letènèl Dye dèzame, legliz sa a, mwen vin beni l. Aswè a, tout timoun espri ginen konn chwazi, mwen menm mwen kraze sa, paske manman l legliz li pa ka vakabon, se pou l sèvi Bondye jan l vle. Li pap kokobe, li pap aksidante. Kounye a m lage yon kouran nan asanble a. Timoun sa a, Lespri de Letènèl repoze sou li. Paske Àn te gen ti Samyèl, li te nan tanp la, li te resevwa la vision de Dieu. M santi ke timoun k ap resevwa vizyon de Dieu, ki pral resevwa vizyon de Dieu. Legliz sa a, tout timoun ki la, se pou yo reyisi nan lekòl yo. Vakabon pa dwe machande timoun sa yo ki tifi. Vakabon pa dwe vakabòn, vye granmoun, tafyatè. M antre kounya dans le nom et puissant de Jésus. En qualité homme de Dieu, mwen beni legliz sa nan tout entegralite. Seyè, m santi gon òm k ap mache sou chè a ki pa òm de Dye. Se pa moun legliz la m ap di non. Gon prezans ki pa prezans de Dye. Li sou chè a, l ap veyikile. Deyò! Deyò! Li mete twoub pami nou. Li twouble nou. Deyò! Li twouble nou. Gon òm. Òm fò sa. Ouvè zye w. Ban m fè w ti touche pou la demonoloji. Fò ouvè zye w. Gade m fiks sa m pral di nou an. Pou n pa kite moun, gen moun ki konvèti te nan dyab. Yo pa konvèti vre. Se misyon yo vin akonpli. Lè m te konvèti, gon dam legliz la ki te ranpli, legliz mwen wi, Lè m fini, bann rara m gentan jouke. Yo rele sa jouke. Tout osi rara m gentan jouke, m fè beny pou rara m. Epi m gentan fè lavangad mwen, zonbi gentan disponib. E m pral konvèti 14 avril 97. Tout bagay mwen fin fèt nèt. Vandredi sen pou m sòti jedi sen, se lè sa w jouke rara yo, se la jouke. Ou pa konn wè gen moun ki kanpe bò lari epi w wè ap pase w swiv li, san w pa konn kilè w swiv li. Ou mache pa konn kote w rive. Moun nan pase l kanpe radyo a. Se yon bagay yo fè konsa, se yon mistik li ye. Yo fè yon bagay depi moun nan prezante bò rara fò l swiv. Epi pitit rara yo ki avèk rad su yo, kote yo tann poud nan kafou yo, gon moun ka drapo, gen zonbi rara, gon lavangad ki al vizite kafou a, ou desounen, yo rele sa desounen, an mistik, ou desounen sa k prezans ki nan kafou a, pou lòt moun yo ka pase. E sa k fè, lè w se lidè, ou wè legliz la gen jèn k ap leve, moun ki gen talan, ou pa jete yo. Paske nan legliz gon bagay legliz ayisyèn yo depi yo wè w briye, yo voye w sou kote. Paske w ap pran legliz la. Malgre anndan legliz la gen nèg ret bò kote w, l ap fè plan pou l fè legliz pa l anndan. Pandan avè w la, ou gentan fè yon legliz anndan w la. Amen. Epi pandan m rive legliz la, Frè Job Antoine envite m. M pral gen yon chemiz wi frè m konvèti yon chemiz. M al kay manman Job m te grangou, m vin jouke rara m. Epi m pase kay madanm nan, madanm di lè se l rele m. Lè m parèt li chita, epi l di m ti pitit mwen menm gen 36 mouchwa. Epi m al koute sa kam nan do m, epi m antre m di l, a w ap fè yon bri nan kabin nan, ban m bagay lan. Epi l ban m bagay, epi l antre anndan l ban m blag, li di m wè m gon bèl chemiz la. Lè mwen di m gon bèl chemiz sa, se pou yon gwoup ki. Manm dakèy. Mwen rele se yon gwoup. Epi l di gwoup sa rele manm dakèy legliz la. Yo konn chante yon frè chite. Frè sa chite, chemiz la ret nan men l kòm prezidan gwoup la. Li di chemiz sa sanble avè w ti gason. Epi, men! An 95, m kontan yon dam ki te Lebriyèn. M t al nan Kafou avan rara m ap sòti. Kafou sa pa jwe. Yo rele l Kafou chen. Li pa jwe. Se mòd dwa lavan. Epi m parèt nan Kafou a, m fè sa m konnen, epi m pase pou m konn rara m pase. Dam nan jwenn mwen, Lebriyèn. Dam nan pa menm konn li. Epi li di m, ti pitit, Jezi renmen w. M gade dam nan, m di l konsa, wi, m konnen l renmen m. Epi l di, fò w pran dim nan Jezi pase w. Epi m vire dam nan, m di, bouch flòbòp. Epi l di m konsa, pitit gason m, ke w aksepte Jezi, ke w pa aksepte Jezi, Jezi ap tounen kanmenm. Ke w vle l, ke w pa vle l, l ap tounen kanmenm. Epi l di, si w mouri nan sa w ye a, lanfè dirèk. Mwen te konn al nan legliz katolik, m te byen ak yon lektè. Epi misye rele Andreyòs. M te konn bat tanbou pou yo. Epi m di, sa k lanfè? Lanfè a ret nan tèt mwen. Pandan madan Dilèse di m sa, bagay madan Briyèn te di m an 2015 lan, moute nan tèt mwen an 97. Epi m pran chimen, di mezire l pou wè. Mezire. M mezire l. Mwen di, men ti bagay, gwo bagay moun konn met sou mwen, gwo chanmwèy mwen. Gwo bagay 48 mwen pa fè sou bouda, epi bagay sa yo fè m vin gwo dèyè tèt. Apa, depi wè kretyen legliz, se ti pye pantalon sere l ap fè, e l ap mete pantalon sere, ap mache konsa, ou mèt konnen gon espri dèyè l ki pa espri de Dye. M pa vin preche doktrin non, men m ap di yon bagay ki serye. Pandansetan, lè m parèt, dam nan fin ban m chemiz la met sou mwen. Epi, lè m sot nan rara nan sware, m t avèk yon patnè k rele Wil, m pa di w bay non nèg sa yo. Epi m kontre nan kafou. Rara m nan sòti, fin pase devan m, di m pral kite bann rara ale. E mesye a tounen a rara, y al nan jouk la, paske fò m koumanse pa a minui m sòti. Lè m rive kafou a, rele kafou kapouj. M rive kafou kapouj. Epi m parèt nan kafou a, m avè Wil. Epi m fè twa pa annaryè, pap, pap. Epi m kanpe m lonje men m. M te gen 17 an. Epi m wè yon boul dife k ap vin jwenn mwen. Epi m met ajenou flap. Epi m kòmanse ap resite. M ap trase kata, m ap trase kata, m ap resite. Dife a pa ban m pase. Dife a fè bak. M avanse yon dezyèm fwa, fap, fap. Dife a ap avanse sou mwen. Epi m desann ajenou, m monte a twa fwa, m frape l pow pow, m di l atè, pale! A m pa ka pase. Li di, bon, sa m pral fè la? Ebyen, m di l, kounye a m ap eseye wè si m te ka fon fòm, piske se dife m pa ka tounen, kite m ap bagay, paske l ap boule m. M lonje dezyèm fwa, epi Will t avè m. Lò patnè a rele Ti Will, epi m di Ti Will kenbe dan m, nou pral ansanm. A, m koumanse site, m pa bon. Epi m di, bon, kòm ou bare m, ou pa vle m pase, n ap fè jounen an la, tout nwit lan la. Lè w pa ka ban m pase, m pa ka disparèt, men m ap fè w rete mwen menm. M rale chemiz mwen, m vire l lanvè, m ale pran pantalon goch mwen, m kase l twa fwa. Epi m pran yon wòch, m mete ladan l, m repete twa pawòl. Ebyen men dife a kanpe. Nou kanpe la. Inè di maten nou la. Dezè nou la. Twazè nou la. Epi lè m gade dife a fè ff. Epi m wè mesye parèt. Jiskaprezan misye vakabon. Jiskaprezan misye tenten tenten. Non, m p ap site non misye kounye a. M konn site non l deja. Gwoup ekip misye m te mennen l kot misye. Epi m di, ah! Ou menm ki fè m sa? M di misye mennen m lakay mwen. M rale yon 9 milimèt pap sou misye. M di mennen m lakay mwen. Misye mennen m ale. Lè m rive lakay, m ap reflechi chemiz dam nan te konn met sou mwen an. M di gèlè gon bagay ki pa mache byen. Gon bagay ki pa mache byen. Sa poko janm rive m. M pa mache nan nwit pou m resite priyè mwen menm. La m ap resite priyè m pa ka ale. M pa mache nan nwit paske m sot nan Ginen. M se yon moun ki chwazi. Dyab chwazi m. M sot nan twou wòch. M fè konbyen tan anba dlo? Kòman m pa ka ale a? M di gon bagay ki pa mache. Gon bagay ki pa mache. Epi, samdi m parèt kou Jòb. M di mennen m legliz dimanch. Lè m rive legliz la, yo mande m si m konvèti, m di wi, m konvèti, m batize, m konfime, m mache ak pè, manman, m koumanse bay pawòl. Yo pale, yo pale! Pandan y ap chante, Entends-tu, Jésus t'appelle, viens au péché, il t'attend. Epi m kanpe, m di bonjou! M manke di sa wi. M di bonjou. Lè m di bonjou, m di jodi a menm, mwen menm wi, mwen bezwen moun ki pou inisye m. Se konsa m te konn mo a. Paske m pran Jezi. Se pa moun ki bay moun Jezi, se ou pou pran Jezi. Men ou pa ka vin jwenn Jezi san yon moun pa foure w anndan Jezi. Epi m di nenpòt moun pa ka met men sou mwen. Epi pastè André Cius, homme de Dieu, défunt, papa spirituel mwen. Oh Seigneur, ou ale, rèv mwen pa akonpli nan ou. M te di lè pastè André Cius, avan l mouri fò m ba l yon chèz fòtèy, malgre m envesti nan sèvitè a, l mouri a 72 11 ans, men li te jèn gason. M pa fin jwi pastè André l ale, men m pa regrèt nèt, m ap rankontre ak sèvitè a nan dènye jou a. Papa m espirityèl mwen, manman te jete m, fanmi te jete m, pastè André Cius te kenbe m, misye desann chè a, yo ban m yon chèz, m di m pa bezwen chèz. M desann ajenou, epi l met men sou mwen, pandan l depoze men sou mwen. M santi gon gwo chay ki sot sou tèt mwen. Epi m wè m yon lòt moun. Gon dam ki te ranpli legliz la ki di, E, atansyon! E sa m te bezwen di a wi. Atansyon! Jèn gason sa a, s on bagay li jèn. Poukisa te gon tifi legliz la m te renmen? Pandan m pa m te renmen l. Yo di s on tifi vyèj m ap chèche pou m al pran degre nan mond mistik. Dam nan ranpli di Bondye montre l sa. Lè dam nan di sa, gon frè k leve kont mwen k ap veye m tout aswè jounen, fè pawòl sou mwen pou m chite wi. Pandan m legliz la konsa, bann rara m nan parèt devan legliz la. Paske m te gon dekrè, m gon zanmi ki te pwòch mwen m te bay dekrè a, depi wè rara frèt pou m di tèl bagay, depi w di l, se tout ou wè, se tout moun w ap voye konsa. Ou pa konn sa w ap fè. Li m di pas, nèg yo ap site yon bagay. Byen lwen la, Espri a swiv mwen kote m ye a. Pandan m legliz la m anvi danse. Pas met men sou mwen. Pase kouran vin chèche m. Pase gon degre nan sa. Kouran vin chèche m. Men kote m vle rive avè w. Pa kite pèsòn moun dyabolize bagay nan men w. Paske tout sa sou tè sa, yo pase dan lemonn vizib, envizib, yo vin vizib. Men sa pa depann jan w resevwa. E sa fè legliz la, konsèy pa m pou ou, jan monn sa vin ye a, cette bonne nouvelle sera prêchée dans le monde entier, et puis viendra la fin. Nouvèl sa, kote mwen pa ka rive, mwen gen 96 000 moun k ap tande m kounye a, tout lang. Sa vle di levanjil la preche, la technologie et le chrétienté. Ki vle di, nou dyabolize twòp bagay. Legliz sa bay dyab tout bagay. Nan legliz m al preche, yo di gwo spikè se pou dyab, pyano se pou dyab. Yo site tout bagay. Li sèvitè, kon bagay m ap di w, si pyano a pou dyab, mikwo a tou pou dyab. Epi m di, si w vle kounya soulye nan pye w la, m fè w met yon dyab ladan l, mwen di w leve l, ou pa ka leve l. E sa k fè Pòl te di, marchons selon l'Esprit de Dieu. Se pa moun ki pou fè w konnen sa Bondye vle nan men w. Se ou ki dwe konnen sa Bondye vle nan ou. Nan men pou di moun bò kote w la, Bondye renmen m plis pase w. Di sa. Di pou sa Bondye fè pou mwen an, li renmen m plis pase w. Gade l nan je, kenbe l nan men, di an verite, Bondye renmen m plis pase w. Fè yon ti kanpe sou pye w, gade l nan je, di an verite, je Bondye renmen m plis pase w. Di an verite, Bondye renmen m plis pase w. Fè yon ti chita. Rezime pou m fè w konnen pèsonaj sa. Kounye a m pral di w bagay, chak fwa m temwaye l, fò m repete mo sa pou m asire w nan Bondye. Jiskaske mwen mouri, Èzili pa ka danse nan tèt mwen ankò, ni feray ki te chwazi m nan. Jiskaske m mouri, dyab rasyal pa ka moute m ankò. Seyè, si w ta wè frè Wil pral tounen nan dyab ke m pa vle wè ankò, pran m depi jodi a. Paske m sove deja mwen menm. Pa kite pèsòn moun di w legliz ap preche benediksyon, delivrans. Depi a moun ap di w sa l gon dyab nan tèt li. Paske w sove depi w la. Nou dwe salye. Lè nou reyini la, mesaj sali ki fè preche a, k ap preche tout nan legliz la, sa rele revele w. Men ladelivrans, sa w pwononse plis nan bouch ou, se li k reyalize. Si w pa di moun nan leve non pou l delivre, kòman l ap fè delivre? Nonm 14. Vèsè 28, Tout sa w di nan zòrèy Bondye, se li menm l ap fè. Lè pèp la vin legliz la, se pou di l leve men w, delivre, geri, geri, kase kòd la. La délivrance dwe preche. Si w pa delivre, ou pa ka sove. Si w pa delivre, chèche premyèman wayòm de Dye e jistis li, rès ap vini yo kòm Dye. Kiyès ki wayòm nan? Jésus Christ est le royaume de Dieu. Si w gen Kris nan ou, ou gen wayòm nan deja. Ou pa ka mouri pòv. Di moun bò kote w la, la pauvreté du diable. Di la misère du diable. Salope du diable. Ban m bon blag. Gon sèvitè m li avè l, li lakay la, li predikatè wi. Nèg mwen li. Lè l vini, m mete l dòmi lakay mwen. Epi n antre nan studio a, m gen bèl kapèt blan anndan studio a. Sèvitè a depoze soulye l la. Mezanmi! Kalabwa pale ak soulye a. Ah, mwen menm m se sèvitè Bondye, m pa ka pale l mal. M rele l, m di, sèvitè, monchè, ou se yon predikatè, m wè w byen abiye. Fò w pran pwen swen sa. Pou yo pa ka santi konsa. M ale m achte yon poud pou li. M achte yon poud, m di lè w met soulye nan pye w, soulye pa mete san chosèt. Lè w mouye, soulye nan pye w, ou santi w ke pye mouye, achte poud, netwaye fant pye w avan w mete l nan soulye a. W ap travay byen di. Tout kote, yon ti pafen, yon ti dezodoran. M t ap preche yon legliz, m santi m pa preche yon rezigyasyon. Mwen di jèn fi k la yo, pa kite jèn gason ap woule tete yo. Pa kite jèn gason ap ba w telefòn. Pa kite jèn gason, jèn fi ap pran lespri w. Pa marye pou manje. Pa kite moun ap pote tèt ou ale pou manje. Pa foure men w anndan fou a pou pran pen an, tann pen an deyò pou manje l. M di si w santi mwen menm frè w k ap pale avè w la, m rive yon moman, bagay la di pou mwen, m ap mache preche. Tout moun ap kwè m ap fè mirak. Bondye ap itilize m. Ti rad mwen, men nou pa fen. Pwotestan mechan anpil wi. M konn fin preche legliz la menm ti dlo m pa ka bwè non. Mwen map preche nou renmen mwen sonje sa fè m wè ti rad la chifonnen sou mwen men m te vin remake se pa legliz ki te mechan se lekòl la ki te konsa. Di moun nan levanjil est une école. M pral di w mwen bwose bouch mwen ak sann dife. Fèy bwa kongo bon pou bouch pa gen movèz odè si w gen twou dan m fwote fèy bwa kongo a. M mete l nan bwòl, m souke l nan bouch mwen, m pase l, m pase a sann dife, sitwon a sann dife fè dan blanch. Kilè m ri dan m blanch, yo konn se pat sann dife. Sitwonèl. M lave rad mwen ak fèy bazilik, fèy sitwonèl. Pou l gen ti bon sant. Lè m pa met pafen, m ap pran sant li. Ebyen, bon m pral di w la, lè sè Clevy te vin ban m sèt vès la, M te kanpe sou chè legliz la. Mwen kay pastè Ceci Etienne, legliz Batis Konpasyon de Kris. Mwen di jiskaske mwen mouri, m pa gen dwa janm anba ni vès ni soutyen. Jiskaske mwen mouri, m pa gen dwa janm desann kay moun mwen menm. Jiskaske mwen mouri, m pa gen dwa janm mande moun prete. Sa pa gen dwa janm fèt ankò. Jamè! M di menm si m ta gen yon dènye soulye k ap chire, Bondye ap fè yon evenman pou m gen soulye. Gen kote Bondye retire w. Ou konn sa k fè sa? Lè m te di l la, gen moman w santi yon onksyon sou ou pwononse bon bagay sou tèt ou. Paske gen timoun manman modi depi nan vant. Gade lè ti bouzen an. Gade lè ti sal la pap janm anyen. Manman fache pou al pran dlo pa vle al pran dlo. Ti vakabon, ti san azil, nèg sa li k pou touyew. Depi w marye wap pase mizè. Ou pa ka jwenn yon nèg ki pou renmenw. Gon pawòl ki te pwononse sou ou. Ebyen jodi a si w se zafè Bondye, tout madichon manman, madichon papa, yo dwe ale. Repete di mwen se zafè Bondye. Madichon manman. Wòch! Madichon papa! Wòch! O non de Jezi! Ebyen m te di legliz la konsa, si w wè bagay la pase di pou ou, pran savon lave figi w. Mwen konn mete rad sèch nan vantilatè, m konn pa gen vantilatè, m mete rad chèch sou dlo, m mete chèch anba vapè. Mete chèch nan kivèt, m gen yon kivèt aliminyòm pou rad la pa santi lafimen, m met gwo fòy dife a, epi m mete l pandye anlè. Men jodi a, mwen menm, sèvitè, m ap di w sa, m ap fè 21 jou legliz m ap preche, 21 vès soulye, 21 soulye, 4 pafen, melanje tout ansanm. Ayayayay! Lè m anbrase w, ou wè m gen bon sant. M ap travay, kounye a m travay, m rive nan biwo a. Lè m desann al salye jeran an, jeran oblije konfòme l. Li di, ah nonm sa a, Bondye ap di, che chulo, che bel fume, 4 pafen m met ansanm wi. Mete youn bò kou, mete youn nan men, sou do men, lè m ba l, ou konn santi diferan. Gon bagay m ap di w, pa kite pèsòn moun preche w lapovrete. Espri povrete a, m pral di w sa l ye pou m tèmine. Marchez selon l'Esprit de Dieu. Isi lespri sa a apot Pòl pote lòd la. Il y a qu'est-ce qu'on appelle l'esprit et le Saint-Esprit. Labib spirityèl. E sa k fè Labib se liv dè liv. An mistik, yo rele Labib liv despri. Non sa yo ba li liv despri a, se vrè non l vre. Paske se dan Labib yon masonlòj. Li son pastè. Li son pastè. Sa k fè m di pastè? Paske se nan Bib la li ye. Men yo konsidere l kòm pastè paske se tewolojyen. Paske yo di ke la tewoloji yo gen Bib. Yo pa gen Bib pou yo fè mirak, ni pou sèvi Bondye. Yo gen Bib pou yo konnen bon espri yo ak move espri yo. Yo rele sa pou konnen dekantasyon yo. Kòman espri move sa te rale, espri Bondye te delege yo pou konn non yo. Paske lè y ap fè yon siy kabalistik, yon erè ka fèt. Sa te rive manman nan. Li di de Dye ki kreye solèy la, Dye ki kreye lalin nan. E sa fè yo di se vodou ki te rive a, se pa vodou. Boukman pa t kretyen, men lè bouch li chape, li di Dye ki kreye solèy la. E sa k fè lè w ap priye, m ap ba w sekrè. Si w ap priye pou yon bagay de fwa l pa mache, priye pou yon bagay twa fwa l pa mache, w ap fè vye rèv, chanje priyè w. Lè w ap priye, mete w priye. W ap di Dieu des dieux. Paske Lisifè se yon dye tou. W ap di Seigneur des seigneurs. E sa fè nan le Sòm 136, lè Moyiz ap travèse rivyè a, Jouden an, lamè a, li di, Louez l'Éternel, kay dè mò, car sa miséricorde durera toujours. Louez le Seigneur des seigneurs, car sa miséricorde durera toujours. Sa di, m ap louwe le Tout-Puissant. Sa fè lè w ap di Jezi, fò w kontwole tout espri ka di Jezi. Men yo pa ka di Jezi Kris de Nazarèt. Se lè w ap priye, e se la m vle kanpe avè w sou pwen sa. Gon pastè m ta preche lakay li, epi m di sèvitè l mande m, li rele m nan ofis li. Li di sèvitè m ta renmen w preche, m ta renmen pou w fè yon temwayaj, pou w temwaye pou mwen sou demon. Li di pas si m temwaye sou demon aswè a la, w ap gen anpil travay pou fè. Li di m sa fè sa. Li di depi m pale de dyab, moun ap posede kou grenn lapli. Li di m poukisa? M di dyab la gen twa dimansyon. Lè m ap pale de dyab, m touche tou lè twa dimansyon yo. M di legliz ou a poko prè pou pale sou dyab. Pale sou dyab pa enterè m. M pa vin anseye moun nan dyab mwen menm. M vin anseye moun yo de Jezi tou pwisan. Dyab pa anyen. Dyab li pwisan, men l pa anyen si w nan Jezi. Dyab ka manje w, men l pa anyen si w nan Jezi. Lè misye di m sa, m di, èske w vle wè sa? Li di m wi. M di ok, m ap fè sa aswè a. Aswè a, m pale sou twa dimansyon. M al pale de Èzili. Epi m ap esplike moun ki pa ka fè timoun yo, a moun ki pa ka mare kòd lonbrit. M di pastè, m pral pale sou moun k ap krache nan pise. M ap pale sou lonbrit timoun lè yo fèt, ou antere yo, ou met nan zòrye, anba pye bwa. Lè timoun nan fèt, ou pran lonbrit li, ou antere l, sa w mete l anba yon pye bwa, pye vetivè, pye bannann, pye kokoye. Epi mwen pral pale de li, san ki tonbe, premye gout san ki te tonbe a, sou demanbre espri sa yo ki pral antre nan dimansyon terès yo e dimansyon astral yo. E sa k fè, lè w wè espri legliz la, pa espri Bondye k ap manifeste, ou wè onksyon non chase li pa prale, Senp bagay, pa bay pran tan pa di Èzili, kite moun ap, ou wè sa m di Èzili, se onksyon m di kite. Pa pale de pa Èzili, sa m di Èzili a. Sa m bezwen nan Èzili a. Si m pa rete m ap kale l. Men lè dimansyon di m site l, m site l, m pa al nan dimansyon terès, selès la. Lè espri a vini, li ka ba w manti, li ba w fo non. E sa k fè, espri a ka vini di w, pa itilize amalit sa a, vantilatè sa a, se pou mwen li ye. Pa itilize mouchwa sa se pou mwen. Pa itilize rad sa se pou mwen. Pa itilize vès sa se pou mwen. Fòk a gen kouraj pou demanti l. Pou di l non. Dyab pa t kreye anyen. Dyab vòlè sa Bondye te bay. Se pou di l non. Si Bondye bay lide a, pas, m ap ba w konsèy sa, mwen te nan dyab, pa kite okenn demon ba w doktrin. Doktrin Bondye ba w a se li pou kenbe. Pa kite demon ba w doktrin. Si demon di konsa, m pa prale! Entèl gen pèmanan nan tèt li. Fò w kanpe pou di l non. Pèmanan lan syantifik, li malifik tou. Tankou m te pran yon moun ak yon telefòn, m di m ka sone telefòn ou san m pa bezwen konn nimewo l. Apla menm, m gade w konsa m sone telefòn nan. Mistikman palan, paske espri ki gouvène rezo sosyo a, 3 W ou wè a, se 3 espri yo ye, W W pwen. Se 3 espri. Yo rele sa la trichotomie, l'homme en trifacé. M santi m ap antre nan demolojik avèk ou, l'homme trifacé, l'âme, l'esprit et le corps, pou yo kapab mennen lespri terès e lespri astral, yo moute nan 3 rezo sa, rezo sosyo, telefòn, se koneksyon mistik yo ye, dyabolik. Sa fè lè yon moun ap vin di w rad sou a dyab, chase l. Si w dakò, li posede sitiyasyon an, paske li dedye l avè l. Yo rele sa posesyon otèl. M ka dedye pyano sa Satan. Pyano sa nan djaz, pou legliz. E sa k fè legliz la dwe gade mizisyen yo fò. Lè w legliz ap joure mizisyen, ou gon dyab nan tèt ou. Espri sa rele manman lolo, se li menm yo itilize dans le monde mystique. Sa yo rele espri selès la, vrè non non ame selès la, se espri selès. Yo divize wayòm sa a lisiferik, son espri fanm li ye. Li pote, li di Satan se degizman anj de limyè pou pote mesaj. Se sa k fè espri selès sa, lè w di ame selès son bon non. Lè w di ame selès son bon non li ye. Men espri sa wa k ap fè, papa m te di, manman m te di, kardijòs la, yo rele l espri selès. Pa kite pèsòn moun dedye kò w ak Satan. Legliz la! Talè a m di pastè yon bagay, m di pastè, m santi pa menm mizisyen ki te la yè swa yo non. M santi sa. Mwen se enjenyè son, mwen renmen sonorizasyon, e onksyon anndan m nan renmen sa. Elize bezwen fè yon mirak, li di rele yon mizisyen pou li, k ap jwe enstriman. Pandan l ap jwe enstriman, li manje grenn sèman lapli ap tonbe sou zye a pete. Ebyen, pou m retounen sou baz sa, sou moun, pa kite pèsonn moun, sou moun vin lakay ou. A timoun vakabon, timoun sa dezòd, chase yo. Di o non de Jezi, pitit mwen pa dezòd, li se yon roi de Letènèl. Li depoze yon espri sou li. M santi gon manman k ap tande m la a, ou di twòp vye pawòl ak bouch ou sou pitit ou. Timoun nan ap soufri se akoz ou. W ap mouri ou p ap wè pye pitit ou. Si w pa anlve sa w di a, ou la. Ou la. Ou la. Timoun nan ap soufri, demwazèl la ap soufri. Timoun nan ap soufri. L ap soufri. Gon jèn gason k ap koute m lòt bò a. Retire men w nan machwè w. Oubyen, men w nan machwè w ak mont ki nan ponyèt ou a. W ap gade m nan zye. Fò w fè anpil efò pou anlve madichon sou ou. E vye pawòl ki te sou ou. Ki dènye pawòl ou tande nan bouch fanmi w, ou k ap tande m nan? Ou menm, wi. W ap gade m frè, men yo leve yon timoun dèyè w la. Chemiz a kawo sa bò kote w la. Wi, w ap gade misye, ou menm menm, ki dènye pawòl ou te resevwa nan men fanmi w ane pase a? Dènye pawòl. Ki dènye pawòl? Reflechi pou wè. W ap wè l nan rèv tou. W ap wè l nan rèv tou. Gen pawòl fanmi di sou ou, rache l avè l. Lè m sou chè, m ap preche. Granma pa mouri. M t ap preche pastè Figaro, bò ka. Pou m gen yon pil pèp, 2000 pèp devan m, pou m kite l m al antèman, m di non! Granpapa m te di, m p ap mouri toutotan m pa tounen nan dyab, m ap tounen kokobe oubyen avèg. Bon nèg mouri konsa m prale. Se pou m deklare pou m di, tout dyab li te fè alyans yo, mouri avè yo. Pitit pa m pa dwe konnen dyab. Non! Met yon separasyon ak sa. Limite pawòl sa. Si gen moun nan fanmi w ki pa janm anyen, men ou menm se pou djanm. Se pou pati kay ba yo. Paske m santi m ap pale avè w ak yon gwo kouraj m ap bay. Gon moun nan fanmi w fò w fè efò pou konstwi yon kay ba li. Pou fè l konnen moun nan Bondye nan kay li rete a se ou pou chanje l. Ou pou chanje l. Pou fè l konnen manman m ap viv Sendomeng pandan plizyè tan, manman m gen 15 an l ap fè yon kay. M di manman, m ap konstwi kay sa ba ou. Kraze l nèt. Konte yon kantite kòb ak madanm mwen. M di kalkile konbyen kòb m bezwen. M bay tout kòb la ba li. Konstwi kay pou chita nan bon kay. Sòti anba kay k ap koule dlo sou ou. Fò w konfòtab. Fò w ap peze bouton. Fò w ap desann. M ap di w bagay. M ap pale ak Aypas, m ap tounen sou ou ankò. Gen kòd ki pou kase nan fanmi w. Pou anlve espri povrete sa. S on moun ki te plante l. Fò w pare pou defèt li. Kay sa ap fèt la depi lontan li pa ka fini an, mwen m vin tèmine l. Depi m fin tèmine l, povrete a fini nèt. Li leve nèt. Paske s on moun ki te plante l, s on moun ki pou rache l, s on moun ki te vann ou dyab, s on moun ki pou libere w. Jezi rantre nan jaden an, li mete m deyò. Adan kondane m nan jaden an. Jezi antre nan menm jaden an, li leve men l sou sèpan. Sa li di konsa, je vous donne le pouvoir de marcher sur les serpents et sur les scorpions. E sa fè pouvwa nan ou, leve pye w, depoze sou sèpan k ap anmède w la kounye a. Depoze l, peze l, peze l. Kite pye w sou li, peze l. Di m ap kraze tèt li. M ap kraze tèt li. Nan dòmi kou nan je klè. M ap kraze tèt li. M ap kraze tèt li. O non de Jezi. Èske w santi Bondye kanalize w aswè a? Èske w santi Bondye fè yon wout avè w aswè a? Ou pa santi gon dimansyon k fèt? Touche moun bò kote w la. Ou pa gen dwa janm menm jan ankò. Menm nan dòmi se pou tèrib. O non de Jezi. Gade m nan je m ap fè w fè yon mirak. Jeremi 51, vèsè 20. Li di ou se enstriman Bondye. Epi w se yon mato de gè. Mato de gè a, li di m ba w pouvwa pou kraze vye chwal yo, vye wa yo, vye pwisans astral yo. Leve men w, fèmen zye w. Mwen di, mwen se mato de Letènèl. Mwen se mato de Letènèl. Avèk mato sa. Avèk mato sa. Mwen rantre nan demanbre. Mwen rantre nan demanbre. Ni bò manman m. Ni bò manman m. Ni bò papa m. Ni bò papa m. Mwen kraze. Mwen kraze. Depi se akò mistik ki te fè sou fanmi sa. Se pou m reyisi. Nan maryaj mwen. Nan pitit mwen. Nan fwaye mwen. Nan biznis mwen. Nan lekòl mwen. Nan legliz mwen. Mwen reyisi. Poukisa mwen menm pa souri? Kounye a, mwen pral mouri. Pa kite, pa kite, m ap rele, pa kite m antrave, mwen pa kapab, pa kite m ap rele, mwen pa kapab, pa kite m ap rele, mwen pa kapab, pa kite. Gade mwen, Jezi ap Poukisa? Legliz la kanpe. Pa kite. Poze men w sou chè a, souple. M ap ba w yon sekrè. Gen nan kèk sèvis ou ye, yo rele sa overtime spirituel. Hora extra. Menm si w ta wè lè a vle rive nan men w, pa deplase. Pa deplase. Pa deplase. Wè mwen, pas, ban m lanmen. Bondye ap fè w gran. Men, ou se yon nèg ki panse anpil. Antouraj pa. Men tout moun ki frape w, tout ap fini mal. Ou mèt kenbe menm, sèvitè. Imilite w, wè yè swa m te di w pawòl, m pa pran envitasyon nan men kou. Si w te manke, pa te resevwa m, ou te lè pou yo di m nou resevwa w, wi sèvitè, ou pa di sa sou chavè m, ou te di m sa. Si w pa t di sa, m t ap preche timidman, m pa t ap li pou sa. M t ap anba yon obstak pou m vin an reta. M pa pran envitasyon nan men koup, paske m konnen gen koup yo konn fè klan pou legliz, fè legliz la pa ka fonksyone. Wè mwen an kalite de Dye, sèvitè de Dye, Dye anndan m. Pandan semèn sa a, sou YouTube ou ka wè sa, mwen te preche tèm nan, ou se yon Dye. Lè m di moun yo sa, m al defini kòman w se yon Dye. Nan Egzòd 7, Jezi Kris di, Bondye di Moyiz, Je te fais Dieu pour Pharaon. Leve men w pou repete la, di, Mwen se yon Dye pou tout ènmi k kanpe devan m. Mwen pa Dye pou Bondye, men mwen se yon Dye pou tout pèsekisyon k kanpe devan m. Piske m se Dye, nan non Jezi de Nazarèt, mwen pral egzèse pouvwa Bondye ki nan mwen. Paske pawòl Bondye di nan Sòm 8, Mwen fè w yon ti kras Dye. Paske laglwa m sou ou. Avèk laglwa Bondye ki sou mwen an, tout fòs ki kanpe devan m, ki pa fòs Bondye, tonbe! O non de Jezi. Ou nan sezon, sèvitè. Sezon nan rive. Touche moun ki bò kote w la, di sezon pa m nan rive. Paske sezon pastè m nan la. Touche moun nan, di w nan sezon. Paske sezon pastè m li rive. Paske Sòm premye di, M ap bay fwi nan chak sezon. Tout sa m manyen, m ap reyisi ladan l. Paske m reyisi nan ministè l. Mwen reyisi nan ministè pa m. Mwen reyisi nan pitit mwen. Mwen reyisi nan fwaye mwen. Mwen reyisi nan biznis mwen. O non de Jezi. Frape men. Frape men. Frape men. Mesye mizisyen m yo, m ap ban nou grenn nòt sa a. Tout kote n pase pou n jwe. Depi nou jwe byen pou Bondye, san enterè, Bondye pral avè w lwen. Enstriman k nan men w lan se baton w lan. Se avè l pou w travèse. Avèk enstriman sa a, payen yo rive, pa vin jwe pou pastè la. Jwe pou Bondye pandan pastè a obeyi. Fè l ak tout kè w. Pa fè l avèk neglijans. W ap reyisi ladan l. Si mwen reyisi, ou pa ka pa reyisi. M pa reyisi de lekòl, m pa reyisi de pwofesyon, m pa reyisi de diplòm, men m reyisi avèk lapawòl de Dye. Fè l! W ap reyisi, frè! Fè l! Fè l! Santi kon moniteur lekòl di dimanch ki lage lekòl la atè avèk dezòd, li fache, li remèt liv la. Ou fèmen lavi w. Ou fèmen demen w. Kòm mizisyen, ou depoze enstriman, ou fèmen lavi w. Kòm enjenyè son ki fèmen karyè a, ou fèmen lavi w. Ou fèmen lavi w, frè. Oh pastè m nan do padon m frape men w sou chè a. Ou fèmen lavi w frè. Lonje men w sou mwen. Lonje men w. Fèmen de zye w. Seyè tout men sa yo fon sèl apèl. Se pou tout fè kòmsi men w touche nan men m. M ap relache Lespri de Dye ki nan mwen an sou ou. Pastè lonje men w sou pèp la tou. Pandan pèp la ap lonje men, fè men w touche ak men nou. Espirityèlman, fè men w touche avè m. Fè men w touche avè m. Fèmen de zye w. Fè men w touche avè m. Fè men w touche avè m. Dyab ki t ap kouri dèyè w la, se pou l lage w kounye a. Se pou kite w an repo. Fèmen w touche avè m, legliz la. Fèmen w touche avè m. Fèmen lezye w. Sèmen men sa yo touche avè m. M pa dakò men lachè touche avè m. M pa dakò men ògèy touche avè m. Tout men touche nan mwen yo. Tout sa ki nan bon, ki nan yo ki bon, se pou yo antre nan mwen. Tout sa w met nan mwen pou libere pèp ou, se pou yo antre nan yo. Paske m gen defo pa m tou. O non de Jezi. Lespri de 80, soufle! Resevwa l! Resevwa l! Resevwa l! Resevwa Lespri Bondye! Resevwa l! Resevwa l! Resevwa l! Kite non la! Resevwa l! L'Esprit de Dieu, au nom de Jésus, l'Esprit de Dieu. Resevwa, resevwa, resevwa. Lavi Elizabeth nan men w. Lavi Estherline nan men w. Au nom de Jésus, resevwa. Au nom de Jésus. Ouvè zye w, mwen remèt mikwo a. Bliye si jodi a samdi, demen se ke mwen bezwen preche yon lòt fwa lè m ap vin la. Paske m konnen m ap tounen ankò. Paske Lespri Bondye di m sa. M ap tounen ankò. M ap fè otan ansèyman e otan de priyè. Ou pa ka libere san w pa ansenye. Paske lè w pa ansenye, ou pa konn kòman w ap priye. Pa priye kwè moun fou. Ou va priye avèk lapawòl. Pawòl ou di, Seyè. Nan Sòm 107 vèsè 20, ou voye pawòl la epi li geri. Mwen menm mwen resevwa l. Epi w ap repete konsa, Seyè geri. A lenstan w ap santi yon kouran pase. Pa si m beni w. Mwen beni w sèvitè de Dye. Mwen beni w e m salye w an kalite òm de Dye. Ak tout kè m, ak tout kè m, ak tout kè m. Mwen beni w sèvitè de Dye. Legliz la pral gen yon lòt figi, yon lòt atmosfè. Legliz la pral gen yon lòt atmosfè. E teritwa nou pran l, nou brile l. Ou wè m te fè sa ka pastè Enòk, gen fidèl pastè Enòk la ka konsa. Pandan m ap preche gen de twa nèg ki voye wòch sou do legliz la. Vwazen sou kote a, mwen di si mwen se sèvitè de Dye, lane pwochèn, moun sa yo pa dwe janm wè yo la ankò. Se pou yo vann tout sa la nèt. Menm si yo pa pou yo vann li, se pou larize tonbe sou yo. Yo kite zòn sa. Kounye a legliz la fè sèvis tout nan tout. Y ale wi. Yo vann li. Yon legliz chini achte zòn sa. Ebyen m di pastè w fè yon erè. Lè m t ap di sa se pou te di pou achte yo. Gen kote se ou pou achte l. Ou wè mwen ap deklare sa, depi se pèsekitè ki nan zòn sa, mwen lage yon espri ki se lanj de Letènèl pou chase. Zòn sa tout lougawou, tout chanmèl chimyen, ban m zòn sa. Nan le non de Jezi. Si mwen se sèvitè de Dye, kenbe men m nan men. Ou pa bezwen site non moun nan. Moun k ap ba w pwoblèm la. Nan zòn nan, ke legliz la fèmen zye w, mande Bondye pou l mete l deyò kounye a, kanmenm nan men w, m ap fè akò avè w, li prale, se pou l kite zòn nan, se pou l ban mwen blanch, blanch, ki swa kòm labal anpòte pa le van, ke lanj de Letènèl chase. Senyè, mwen plante pyon sa nan zòn nan, si m se sèvitè w tout bon. Moun k ap pèsekite zòn sa a, ki anpeche legliz sa a, voye l ale! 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 O non de Jezi. Ka pastè Enòk. Pastè Antonie Prévil. Te gon legliz, anndan legliz blan. Yo fin fè Ayisyen yo konstwi legliz la. Kou Ayisyen yo vin konstwi legliz la, yo met tout deyò. M vin preche pou legliz la. Mwen se yon bagay, legliz la te sal, mizerab. Epi pastè a genlè li santi bagay la pòv. Epi misye ban m istwa. M di, kòman yo te mete w deyò a? An legliz mwen bat men la, nou te konstwi l. M di, wè, si m se sèvitè de Dye, mwen mande pou komite legliz sa a goumen youn ak lòt. Pou tout lòt bat lòt, pou kase dan lòt, pou lapolis antre nan legliz la. Pou legliz sa a fonksyone. Se Ayisyen yo pou yo vin chèche, ou menm an pa Santo ye pou yo vin chèche, w ap fè yon sèvis an kreyòl, fè tout Dominiken pale kreyòl. Epi legliz la libere. Sèvitè mwen menm. Pastè m ba w libète rele pastè Antonie, madan Paul, sè blan. M vin preche legliz la, m al preche pou pastè Cecile. 22 jou, Michael, pastè Michael. Legliz la gon goumen k pete, Alpha et Omega, legliz la rele. Epi yo voye chèche pastè Antonie. Yo mande pou tout legliz pastè Antonie a vin fè yon sèvis. Prezidan misyon an mande pou fè yon sèvis an kreyòl. Epi legliz la libere, fini. Pa janm vèsè la pou mete m deyò kouche, non! Ebyen tout pèsekisyon ki nan zòn sa kont legliz la wap vann sa w prale. Ou prale. O non de Jezi. Menm onksyon sa k anndan m ka pase kote la. Li ka pase nan la. Ou prale. Pase m beni w.